Vwa Lakay M pa TV. konn anyen de lavi, m pa konn. Ke, èske w prè, ti zanmi? Wi! Ann ale, ti zanmi. Ti zanmi, èske w konnen moun Facebook renmen w anpil, ti zanmi? Wi. Ou konn sa? Yes. Wi. Kòman w fè konnen? Paske yo te di m sa. Ok, ti zanmi. Ti zanmi, moun Facebook mande kòman ou fè eveye konsa, ti zanmi? Paske m al lekòl, si m pa t al lekòl, m pa ta eveye konsa. Ok, ti. Paske m al lekòl. Vwa Lakay TV. Ok, ti zanmi. Ou gentan ap aprann anglè a isi a? Wi. Jodi a la, m vle ba w yon kado, ti zanmi. Ok. M bagay, depi w konnen yo an anglè, chak bagay ou reponn, m ap ba w 5 dola. Ok. Ou dakò? Wi. Ok, ti zanmi. Kòman yo di dlo an anglè? Water. Ok. Nan sa, sa ye 20 dola. Gade. Sa fè ou gen 5 dola. Kòman yo di machin an anglè? Car. Ah, ou gen 10 dola nan sa. Ok, di m nenpòt bagay ou konnen an anglè, yon sèl. On sèl? Thank you. Sa l vle di? Mèsi. Ok, sa fè 3. Ou gen 15 dola nan sa. Ok. Kòman yo di Ayiti Vwa an Lakay anglè? TV. Ayiti.